Bonjou, bonswa entènèt. Gen gwo pwoblèm nan lakou Lèzetazini nan moman n ap pale a la. Aprè yon gwo deklarasyon prezidan Donald Trump te fin fè, li di ke eleksyon ki te fèt la pa bon. Sa fè gwo pale Lèzetazini, anpil manifestasyon. Jodi a te gen anpil manifestasyon nan lakou Lèzetazini. Rete konekte pandan n ap pran poz nan, lè n retounen n ap esplike w tout sa yo. Nou retounen ak nouvèl Manman Penmba a. Mezanmi pa bliye abòne avèk chanèl la. Toujou rete konekte avèk nou. Klike subscribe epi klike ti klòch la epi ou tou abòne. Nan lakou Lèzetazini, jan ke nou te di a, gen gwo koze. Donald Trump te vin fè yon deklarasyon, li te di ke tout vòt li yo pa konfidansyèl. Sa vle di vòt li yo, l pa kwè ladan yo. Vòt sa yo, se son de vòt ke yo fè l kado. Men, sa te fè anpil pale nan lakou Lèzetazini. Depi kounye a, n ap wè sa k ap pase. Gwo manifestasyon nan lari, patizan Joe Biden yo di konsa ke vòt yo bay prezidan an pa bon. Sela ve di ke prezidan an genyen eleksyon an, yo pa ba l kantite vòt pou yo te ba l la. Jan aprè deklarasyon sa a, sa fè anpil pawòl anpil nan lakou Lèzetazini. Yon gwo manifestasyon soti nan lari, yo manifeste, yo rive nan chanm sena, yo fè anpil dega. Lè yo rive nan Kapitòl la, yo fè anpil, anpil dega. Lapolis tire gaz, anpil moun pran baton nan jou sa. Se te yon gwo, gwo pwoblèm Lèzetazini. Sa fè gwo pale anpil. Bon, gen anpil moun ki di konsa ke Donald Trump pa vle bay pouvwa a, se yo renmen pouvwa a ki fè Donald Trump toujou vle kenbe pouvwa l, toujou vle rete anndan Mezon Blanch lan. Anpil jounalis repòte ke se renmen pouvwa, se lanmou pou pouvwa a ki fè Donald Trump pa vle bay li. Men jodi a, Biden te fè yon gwo deklarasyon tou, li te di pou tout moun ret lakay yo, paske sa ki ap fèt nan la, se pa yon bagay ki jis. Se yon moun ki ta renmen kenbe pouvwa a. Men Donald Trump tou, li te pale nan yon tweet, li te di ke mwen pa vle manifestasyon fèt pandan ke gen anpil bagay k ap kraze, anpil dezòd k ap fèt. Kòm mwen menm, mwen se yon lòm de droiture, mwen ta renmen fèt nan la droiture. Nou pral montre w yon repòtaj kounye a. Break it down! Push me again! It's the Constitution! Come on! You don't let us go! Join us! Mezanmi, se jan n wè a, sa yo t ap pase nan lakou Lèzetazini, sa yo te bay anpil pwoblèm, sa yo bay anpil tèt chaje. Anpil jounalis ap bay pwen de vi pa yo sou sa k ap pase Lèzetazini aktyèlman la. Nou pa konnen, jou ap kouri pou Donald Trump remèt pouvwa l, se lè sa a li ap fè plis deklarasyon, se lè sa a anpil pawòl anpil. Nou poko konnen si Donald Trump pral remèt pouvwa a, nou poko konnen kisa ki pral fèt, èske yo pral reverifye vòt yo ankò, se sèlman nou la n ap swiv, men pou w jwenn tout enfòmasyon nou pral lage yo, toujou rete konekte avèk nou. Ale sou chanèl la, abòne epi peze ti klòch la. Mèsi.